Bonswa, bonswa a chak frè, a chak sè ki pral tande nou e gade nou. E non an se Charles Jean Eddy, adoratè pa w la. Nou vini pou ke nou ka pale konsènan baryè ki ka nouri yon dirijan. Baryè ki ka nouri yon dirijan, tankou nan yon sans pou l pa ka adore. Lòske l gen baryè sa yo, sa ka rive moun nan chante, men l pa adore. Paske adore a pi pwofon ke vin chante yon kantik. Dakò? E m swete ke adoratè, adoratris nou yo, nou pran nòt de sa ke n pral di yo. Mwen di nou pral pale de baryè ki ka nouri yon dirijan. Premye baryè a, peti a ki se peche, daprè Ezayi 59 vèsè 2, Som 24 vèsè 3 e 4. Sa vle di ke depi moun nan se yon moun k ap demere dan le peche, moun sa li pa ka adore. Dakò? Moun sa li pa kapab adore. Li gen dwa chante, li gen dwa fè bri, li gen dwa ponpe, men adore, non. Dakò? Ok, dezyèm peti a ki se move konsyans, konsyans pa klè. Move konsyans, konsyans pa klè. Kisa li ye? Ann pran egzanp, si gen yon lidè ki ta poze w kesyon, li ta di, èske ou marye? Non, èske w renmen dabò? Ou ta di, non, mwen pa renmen. Epi pandan ke w renmen. La se la ou vin pwouve ke ou se yon moun ki pa gen yon konsyans ki klè. Enben, sa pral kontraye w, sa pral kanpe anfas ou kòm yon anpèchman pou enpeche w pa ka adore. Ay, yon adoratè, pawòl ou dwe klè e egzak. Dakò? Sa ke w, sa kesyon yo poze w la, ou dwe reponn li jan li ye. Ay, pou montre w depi w nan bay manti, la deja yon baryè pou w pa ka adore, oubyen pou w pa ka loure Bondye. Dakò? Peti c, timidite, daprè 1 Timote premye vèsè 7. Dakò? Timidite kapab enpeche yon moun pa ka adore. Pafwa ou konn byen prepare, ou pa nan peche, konsyans ou klè, men poutan lòske ou timid, epi kisa k pral rive? Ou byen prepare w, epi lè w rive devan ou koumanse tranble, sa pou w ta prezante a ou pa ka prezante l. Dakò, timidite a se youn nan gwo pwoblèm ki kapab koz ou pa kapab adore. Dakò? Peti d, mank konsekrasyon. Dakò? Mank konsekrasyon. Ou konn wè yo mete dirijan oubyen dirijant lan sou pwogram, epi li pral dirije dimanch, li fè tout semèn nan, li pa janm pase yon tan pou l lapriyè, pou l chèche Bondye. Li pa janm al kote Senyè a pou l mande Senyè yon sèvis. Konprann? Moun sa a, mank konsekrasyon kapab dewoute l, kapab kanpe kòm yon baryè pou l pa kapab adore epi loure. Mank konsekrasyon. Dakò? Se pa gen kesyon m abitye fè tèl bagay, non. La gon preparasyon ki dwe fèt. Peti e, move temwanyaj, asanble a p ap ouvri kè l ba ou dirije l. Trè byen. Kòman yon moun kapab gen move temwanyaj? Yon moun ki pa dwat, yon moun kapab di w tout sa l fè pa, m kapab di w tout sa l fè pa parèt klè devan zye moun. Moun ap kritike l, di monchè, entèl pa yon sèvitè Bondye, entèl pa yon adoratè sensè a Bondye. Enben la, sa yo se de kritik ki kapab enpeche w pa kapab adore epi loure. Dakò? Sa se baryè. Ou ka parèt lakay yon moun epi w mande, silvouplè kot sèvitè a, li pa la? Epi yon moun ta di w m pa wè towo sa non. La, depi nan reyaksyon sa gentan montre ke se yon move temwanyaj ke w genyen nan antouraj ou, kote moun lakay ou pa kapab, kote moun lakay ou, ou avèk yo nou pa gen yon relasyon, gen bagay ki pa mache. M Pale w de move temwanyaj. Epi, Peti F, Tradisyon, monotoni chan ak tèm, chak sèvis dwe diferan chak fwa. Chak sèvis dwe diferan chak fwa. Chan ak tèm, chak sèvis dwe diferan chak fwa. Sa vle di ke lè dirijan pral adore, kòman l dwe fè? Si l ap adore, li dwe gen tèm, li dwe vin avèk tèm lafwa, tout kantik yo baze sou lafwa, oubyen tèm repantans, tout kantik yo baze sou repantans. Dakò? Dirijan dwe gen yon tèm. Tankou si yo envite yon dirijan pou l al adore nan yon kwazad ou yon revèy. Menm jan predikatè a dwe konn tèm nan, li menm tou l dwe mande ki tèm ki genyen pou chan yo kapab baze sou tèm revèy la, oubyen tèm kwazad la. Dakò? Egzakteman. Tout sa yo, se baryè ki ka enpeche moun nan. Lè predikatè a li menm vin preche, li dwe respekte tèm nan, enben dirijan k ap vin adore nan revèy la oubyen nan kwazad la, li dwe respekte tèm nan tou. Dakò? Peti g, sousi lavi, daprè Filipyen 4 vèsè 6, Matye 6 vèsè 34. Sousi lavi. Pafwa moun nan gen dwa ap adore, epi pandan l ap adore, li voye je li nan asanble a, li wè gon moun ki met yon pi bèl vès ke li, yon pi bèl soulye ke li. Epi sa gon travay ap fè nan lespri l, kote l di, O, mwen menm m te ka gon, kòman m pa gen yon bèl bagay sa entèl genyen? Oubyen li voye je dèyè yon bèl machin, yon bèl moto, yon moun gen kanpe deyò a, epi sa gon travay y ap fè nan lespri l. Dakò? Sousi lavi a kapab enpeche moun nan adore tou, li son baryè. Peti H, pou fini, enfliyans dyab, Satan ka konvwate adorasyon nou bay Bondye a, daprè Matye, premye vèsè 4, 9. Tande byen wi. Satan ka konvwate, ka kaptire adorasyon nou vle bay Bondye a. Kilè? Se lòske nou gen baryè, se lòske ou pa dwat, se lòske m kapab di w ou pa yon dirijan ki prepare espirityèlman, ki gen yon koneksyon dirèk avèk Bondye. Dakò? Epi yo di w, li kapab, si ou pa gen espri disèneman, li kapab kraze sèvis la ak konfizyon. Satan ka kraze sèvis la ak konfizyon lòske w gen baryè. Ou ka wè w ap adore, moun ap leve soti, moun ap jwe ak timoun, moun ap fè bri, moun ap regle lòt bagay. Ou bon, w ap chante, moun ap fè lòt travay ki pa menm enpòtan. Dakò? M swete ke ou tande e pratike, e m kwè ke sa yo ap sèvi w. Deja, mèsi.